Bonjou, bonswa avèk chak zanmi Bon Jan Info Plus yo. Jodi a, Bon Jan Info Plus vini avèk yon istwa trajik pou nou de yon ti jèn fi, yon ti jèn demwazèl ki t ap leve nan Matisan, kote ke bandi nan Matisan ta rive e kidnape li, yo vyole li, yo maltrete li, anfen. M envite nou al gade ti videyo sa, al gade istwa peyi nou, kòman bandi yo e lè yo pran yon moun yo maltrete li, anfen, ka nou grav mezanmi, ka nou grav nan peyi sa, paske bandi san fwa ni lwa sa yo pa gen kè sansib pou pèsòn, anfen mezanmi, ebyen m envite nou al gade ti videyo sa. Matisan, ou antre vivan, ou pa konn si w ap sòti vivan. Paske kafou lanmò li rele bon. Jamè. Nou rele jèn fi sa a Joane pou pwoteje idantite li. Se premye fwa li deside rakonte istwa trajik sa a 3 mwa apre li te fin sibi zak vyolans nan Matisan. M ap mande Bondye si èske m ap mouri san manman m pa konnen, èske si pandan ke m ap chache lavi an menm tan tou lavi ap detwi. Joane gen 19 lane, li se dezyèm nan yon fanmi 3 pitit. L ap viv nan komin Kafou ak plizyè manm fanmi li. Si kondisyon lavi yo pa fin twò bon pou fanmi sa a, Joane oblije kite lekòl pou al chèche lavi nan faktori Pòtoprens pou ede reponn ak kèk bezwen. Lè m kite lekòl, m kite lekòl nan reto. Mwayen ekonomik lan tou pa t tèlman reponn. Te arive ale travay, travay pou m ka jwenn yon ti pen kotidyen ni pou mwen e ke ni pou rès moun nan fanmi an. Se nan leve bonè nan maten pou al chèche kote lavi fè kwen, jenn demwazèl sila a pral konnen yon gwo dram nan lavi l. Vag ensekirite, bandi k ap opere lajounen kou lannwit sou wout Matisan an rive mete men sou li pandan li te nan yon machin transpò piblik. Lè ke m pral travay dabitid, mwen leve a 4 è di maten, 4 è edmi, 4 è 40, m sipoze kite lakay. Pa t gen blokis e ke mwen te pran ti bis pou ke mwen te rive rapid. Epi yo kanpe machin nan, epi yo fè chofè a desann, yo fouye machin nan tou sa. Yo pran tout sa k te ladan l lan. Epi yo fè m mache, non, yo frape m, yo ban m kout zam nan tèt mwen, yo ban m kout zam nan bouch mwen, epi yo kenbe m. Pa gen pèsonn pou pote l sekou, ravisè yo san pitye, tankou tout lòt moun yo mete men sou yo, se yo k ap deside sa yo vle fè ak li nan moman sa a. Se ak anpil lapenn Joane ap tante rakonte nou sa li viv. Plonje sou mwen, li rache prèske tout rad ki te sou mwen e ke yo arive vyole m. Yo vyole m, se pa yon kote nou konnen lè moun yo ap fè sèks non. Yo vyole m ni nan anal, ni nan pati vajinal. Men di egzakteman efektif ki pase sou mwen an, non, m pa ka di l. Paske nan pozisyon ke m te ye an, paske m te ajenouye e ke zye m te fème, paske zye m te bande, m pa t konnen si se menm moun nan ou di mwen si se yon lòt ki ta fè l. Apre zak sila, se yon Joane ki pèdi tout bon sans li, ki pa gen fòs ankò, kouvri ak san, ki fè yon dènye efò pou pran wout la epi chape poul li. Pwochen minit, jou ak semèn yo p ap fasil pou viv apre kalite dram sa a. Apre sa, m vin santi ke m p ap viv ankò. M vin santi ke plas mwen pa nan sosyete a ankò. M vin pa t bay tèt mwen valè m ta sipoze ba li. Apre aksyon sa, m vin rete fème. M ap reflechi maten, midi, swa. E dèfwa sa konn fè m fè yon kri tèlman m vin reflechi twòp, m santi ke tèt mwen sirchaje, m santi ke m anvi fou e ke m fè yon bri pou m ka santi m alèz. Konsekans yo pa toujou piti apre zak sa yo. Anpil soufrans ak twomatis viktim nan kontinye ap andire, dyagnostik medikal yo bay gwo kè sote dapre sa li rakonte. Mwen ale lopital nan madi, e ke lè m rive, doktè di ke m pran two ta paske moun yo pa t itilize prezèvatif e ke mwen te arive pran yon enfeksyon ki vrèman kwonik, kòl matris mwen ki te vin enfekte tou sa, e ke avèk presyon, presyon ke matris mwen vin andomaje. Men nan tretman m t ap fè an, m te vin gen yon ti mank kote ke apre yon ti tan ke medikaman an te vin fini, mwen pa t ka. m jwenn aksè ansanm avèk yo ankò. Sa vle di ke tretman an te vin varye nan men m e ke m pa t ka byen fè l. M pa al lopital depi 12 out ki te fè yon mwa. Aprè sa m pa ale ankò, sa vle di ke m pa konnen si l vin pi grav ou pa. Moun ki viktim, espesyalman jenn fanm ki sibi zak vyòl anba men bandi sa yo, anplis swivi medikal trè pwofon, bezwen gwo sipò moral zanmi epi fanmi. Johanne regrèt anpil moun nan antouraj li pa t menm konprann li konsa. N ap viv nan yon peyi kote ke moun gade moun mal, a nenpòt bagay, moun nan ka jis panse dwòl, tankou lòt pwòch mwen yo panse l ke a chak fwa ke y ap pale avè m, yo di ke nèg Matisan yo gen rezon yo te fè m sesi, yo toujou di ke se mwen ki te pote tèt mwen ale. Moun lakay mwen vin di konsa ke m pa wè sanble avèk yon moun vrèman ki te viktim non. M plis kwè ke ou sanble avèk yon moun ki pran plezi nan sa yo te fè w la. Anplis l ap soufri nan kò li ak nan lespri l, Johanne deklare lavi a prèske pa gen sans pou li ankò. Yon lòt moun ki ta ka soutni li nan sitiyasyon sa a se mennaj li, li poko jwenn ki mwayen pou l mete l okouran de dram sa ki rive nan lavi l. Se tankou yon moun ki te fè m yon bagay, m ap fui l. M pa vle ni kontre ansanm avè l, ni pou m pale ansanm avè l, ni nan telefòn, ni fas a fas, ni pou l okouran de sa tou. Paske mwen pa vle ke pi devan, si Bondye vle ke mwen pral rive nan stad pou m gen fwaye m, e sitou si se avè l, ke on ne sait jamais, li vin okouran de sa, pou sa pa vin tounen yon baton pou l kale m. Johanne pa sèl jenn fi ki viktim modèl atwosite sa yo. Sepandan, anpil nan yo ap soufri an silans, yo pè pale pou moun pa jije yo. Johanne swete istwa li kapab touche epi pèmèt lòt jenn fanm soti nan silans yo. M panse ke si nou viktim yon bagay konsa, pale avèk moun nou panse ki ka ede nou, ki toujou pran medikaman yo pou sa pa rive twò grav. Fanmi moun sa yo ta sipoze ankadre yo, ba yo plis atansyon, pwoteje yo, toujou pale ansanm avè yo, jis pou yo ka divèti. Yon epizòd nan lavi jenn fi sa a k ap pran tan pou l efase lè n konsidere konsekans sa a trennen. Johanne swete rive remonte pant lan, menm si li rekonèt se pa yon egzèsis ki fasil. Paske sa vin rann mwen pè, pè lè m wè yon pakèt moun kanpe, sitou lè m wè yon pakèt jèn gason ki kanpe, paske m toujou met nan tèt mwen, si yon gwoup moun konsa m te wè ki te kanpe, ke sa ki te kanpe machin nan. Bon, rekonstwi tèt mwen an, m panse ke sa ap rive fèt wi, men pa kounya paske konnen se yon sikatris k ap rete enkannen pou jiskaske m mouri, li pa fasil pou m bliye. Ensekirite, zak kidnaping k ap vale teren nan divès kwen nan peyi a, patikilyèman nan Pòtoprens ak zòn ki antoure l yo, non sèlman pa sispann fè dlo koule nan je anpil moun nan sosyete a, men tou trennen anpil move konsekans tankou apovri anpil fanmi ki te deja ap bat dlo pou fè bè, simaye laperèz nan lespri tout yon popilasyon ki rete prizonye anndan pwòp peyi l. San nou pa ka konte kantite jenn fanm tankou Johanne, lavi yo ak diyite yo pran gwo kou. Gen nan yo ki rive menm touye tèt yo paske yo pa rive simonte dram sa a.